An 2021, m pa t Ayiti. M pa konn patisipe nan manifestasyon depi lè m te timoun. M vwayaje byen bonè. M pa konn patisipe nan krim, nan okenn krim sou latè. M pa konn patisipe nan vòl okenn kote. Donk m pa gen nèg pou m pè. E sa k koz ke lè m pale, m pale avèk gòj deplwaye. Donk anpil nèg jodi a k ap fè jalouzi, k ap kriye, non. E pa jalouzi, se pa kado okenn nèg fè Dadou. Alò m panse ke gen moun ki ap annik pran kòb, ba Dadou kòb. Ebyen mwen gen plis chans. M pa t konn benyen sous pyant. M pa t konn benyen nan ravin. M pa t konn benyen nan dlo sal. Se pa chans, se travay. Pa gen fè kado. Bon, si yon nèg panse ke ou rete bò kay Lanmò 100 jou, ou wè Lanmò 100 jou gen kòb, ou bezwen gen kòb tou, met zam ou bò mouda w. Al rale zam tou. Si se travay, sa koz de moun tankou vye Polo ap ranse atè a gen de lè, yon pakèt nèg ap ranse, m di, bon, tout entèlektyèl nou entèlektyèl konsa, kisa nou prezante, kisa nou ofri? Alò se entèlektyèl la, se pa jis nan lespri w ke l ye. Ou nan yon domèn, ou estime ou gen plis kapasite entèlektyèl ke yon nèg, li pa dwe popilè pase w. Donk, kèlkepa, gon yon efò ke w pa fè. On move smart li ye, jis smart. E sa sèlman pou fè. Donk pede pale rablabla, repwoche pale tenten, pa sa pou n fè. E gen anpil nan yo pa ka pale devan m. Anpil nan nou pa ka pale devan m. M ap kase met nan men nou, m ap fè nou regrèt nou te egziste. M voye mesaj sa a pou nou tout tan e m di nou sa tout tan nan figi nou. Nou pral mande kòman Dadou fè pa respekte nou paske se yon bann nul ke nou ye. Se pa blabla blabla, fè moun konnen mwen l te dwe. E pa ou l dwe ye, travay pou bay tèt ou. E pa rayiman l dwe ye, e pa voye monte. Donk jodi an seleksyon ayisyèn nan deside pou l ale nan pou l ale nan koup di mond, nèg y ap travay pou yo mete seleksyon an nan final. E pa blabla. Sispann blabla. Olye nou blabla afwonte. Wè mwen m lè yon bagay deranje m, se swa m repliye, se swa m pa pale, m fè silans. M travay pou sa ke m deside m vle fè. M pa pran defi nan men nèg. M pa pran presyon nan men okenn moun. Pa gen yon nèg ki fè m kado. M ka kolabore avèk yon moun. M vle anpil nèg tande sa. Tout nèg mèt tande sa. Pa gen nèg ki fè Dadou kado sou tè sa apa de papa m, manman m, Granmèt lan. Pa gen moun. Mwen kolabore avèk anpil moun dans le respect youn pou lòt, mutuel. Pa fè sa. Se pa lagwòs tèt. Se pa voye monte. Se pa pale anpil. Mwen pran pozisyon m, m pran detèminasyon m nan men m, paske m konnen se mwen ki responsab. Gen anpil, gen anpil, gen anpil responsabilite ke m pran, m toujou di ke m responsab de yo. Sa fè lè nèg y ap pale la bagay mwen, m di nèg yo, depi nou pale, mwen menm m ap reponn nou, e m ap reponn nou bosalman. E sa koz ke tout sa nèg y ap fè, fè maji, fè tenten, voye nan kot, fè tenten, m pa janm pè. Paske mwen konnen pozisyon pa m nan, se reply ke l ye. W ap fè erè w, m ap reponn ou nan erè w. An 2021, m pa t Ayiti. M pa konn patisipe nan manifestasyon depi lè m te timoun, m vwayaje byen bonè. M pa konn patisipe nan krim, nan okenn krim sou latè. M pa konn patisipe nan vòl oken kote. Donk m pa gen nèg pou m pè. E sa k koz ke lè m pale, m pale avèk gòj deplwaye. M pa pale avèk pè ni krent. M pa gen kote m pa ka ale. M ka fè chwa m pa ale yon kote. Sa yo pa byen pale anpil yo ye non. M pa gen moun ke m pa ka pale avè w otan ke w vle pale. E pa gen nèg ki ka fè m absoliman anyen. Fò n klè sou sa. Sa ki vle konprann, konprann. Sa ki vle tande, tande.